Sa fè m anpil. Yo, sa w la Nathan menm? Vant mwen k ap fè mal, kolòn. Vant mwen. Kyèt, men pwazon misye pran wi menn. Kay konbyen moun ou manje maten an menn? Kay vwazinaj yo. Kyèt men, tan misye manje kay moun wi menn. Yo, gade menn. Li fè w mal anpil wi. Anpil la. Yo, tann mwen la menn. M pral dèyè doktè Sniper pou ou menn. Tann mwen la wi menn. Ok, pa gen pwoblèm. Pa bay li menn pou l pa fè w mal twòp menn. Ok. Kèlke nouvèl? Yo, dòk sa menm. Sa k pase mon ami? Sa k pase? K ap bay pwoblèm la menm. Sa k genyen? Yon vant misye genyen menm. Pase nan pwazon misye pran menm. Ah, misye gen vant fè mal? Wi menm. Wi, ban m mache ansanm mwen, mache ansanm mwen. Ban m al gad sa m ka fè pou misye. Misye, misye pase. Oh! M pa konn sa misye genyen non, dòk la menm. Mon ami, mon ami, mon ami, sa k pase, sa k pase? Vant mwen k ap fè mal. Ok, ban m konsilte w. Ban mwen pye w anvan. Pye w poko al mache nan manje kay moun. Tèlman manje kay moun dòk la menm. E mwen w poko foure men w nan manje kay moun. E ou gen dan nan djòl ou pou w manje manje kay moun. Kyèt! M wè pwoblèm nan. Ki pwoblèm misye gen dòk la menm? Misye pran nan pwazon. Kyèt! Misye pran nan pwazon mesye. Kisa w konnen k bon pou moun ki pran nan pwazon dòk la menm? Bwat lèt. Jesus!